Bonswa tout moun. Aprè rankont Madam Craft ak tout reprezantan Donald Trump yo te fè ak plizyè sektè politik nan peyi an, Jean Ismaël nan emisyon Boukante Lapawòl te pwofite poze Liné Balthazar ki se prezidan PHTK kèlke kesyon sou rankont lan. Just klike sou link sa pou w ka tande sa k t ap pase nan konvèsasyon Ismaël avèk Liné Balthazar. Dakò. Ann rantre nan sak nouvèl la, Liné Balthazar. Se rankont Madan Craft jodi a li fè avèk plizyè aktè politik, don ou menm kòm prezidan PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale. Nou tande tout lòt aktè de lopozisyon ki te patisipe nan rankont sa, ki di yo kenbe tèt avèk Madan Craft, yo pa pral nan negosyasyon avèk Jovenel Moïse, yo pap chita pale avèk Jovenel Moïse, yo pap pataje yon pouvwa avèk Jovenel Moïse kòm prezidan de la Repiblik. Mwen anvi tande son pozisyon Liné Balthazar nan rankont la e kisa k te diskite tou bò kote pa w, kisa w te tande nan rankont la? Non, non, non. Antouka, Mega poze m yon kesyon. Pase jan w di, jan w pale a la, ou tou di m kisa k te di nan rankont. Non. Ou ka mande m pozisyon m te defann, men jan w di a la, ou gentan di sa k te di nan rankont la. Men fò n konn sa k te di nan rankont la. Fò n konn sa k te di nan rankont la pou n poze kesyon, Balthazar. Non, ou ka mande m èske sa w di a se sa m te tande tou. Ou wè, paske mwen m te nan rankont la, m te tande menm jan ak tout moun. Donk, m pa, sa w di a la, mwen pa te tande l. M tande de moun. Non, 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 non. Kisa m di? M di anpil pawòl, mesye Balthazar. Wi, wi, ou di moun ki di yo te kenbe tèt a. Wi, pozisyon yo pa chanje, yo pa pral nan eleksyon, yo pa pral, yo pa pataje yon pouvwa avèk Jovenel Moïse. Yo pa nan negosyasyon. Non, non, bon, anben m pa konnen si se pwennvi pa w w ap bay oubyen si se sa w te tande k pase lan rankont la. E sa k fè m bezwen byen konprann ou pou m ka reponn ou. Donk èske se opinyon pa w ke w emèt oubyen se sa w konnen ki Non, sa m tande e ak lòt aktè ki te patisipe nan rankont la. Non, bon, de tout fason, anbyans rankont la pa t ditou dewoule jan w di a. Se te. Non, ou ensiste sou sa m di. Se sa lòt aktè yo di. Non, non, non. Wi, wi. Ou pa tande lòt aktè yo, mesye Balthazar? Mwen tande yo, mwen tande yo. Men bon, yo kapab, yo kapab. Pito w mande m, pito w mande m sa m te tande, a se moman la m ap reponn. Ok, bon, ok. Di sa w, m pa bezwen al opine. Di sa w vle di, mesye Balthazar. Yon lòt aktè, wi, wi. Di sa w vle di. Kòman rankont la te dewoule? Tou senpleman, se, la première chose, se ke te gen, se te yon rankont ki te gen de moun, des gens de l'opposition ki vin defann pozisyon yo, surtout les signataires de l'accord de Marriott, e de moun ki pa t siyen akò de Marriott la, dont le PHTK e Fanmi Lavalas. Epi Fanmi Lavalas, ki pa t siyen akò de Marriott la, men ki rejwenn les signataires de Marriott sur le départ du président Jovenel, sou rekèt ke y ap fè, paske yo menm yo mande ke prezidan Jovenel ale avant le terme de son mandat. Donk PHTK defann pozisyon de prensip li, se ke an demokrasi, gen de, gon sèl fason pou pran pouvwa, se pa lè eleksyon. Epi, e dezyèmman, ce sont des élus qui remplacent des élus, se toujou sa nou konnen lan demokrasi. E se pozisyon pa nou, e nou eksprime osi le fait que l'accord de Marriott, se yon gwoup de l'opposition ki antann yo sou yon bagay, men se pa la position de l'ensemble des partis politiques loin de là, à commencer par les partis de l'opposition ki pa fè inanimite sou li, e nou menm, PHTK et d'autres partis ki alye du PHTK, et notamment qui représentent près de 80% des élus locaux et nationaux qui dernières élections. Donk nou menm nou pa sou opozisyon sa. Vwala, vwala, men sa k te di, e chak moun te pa defann pozisyon li, eksprime pozisyon li. Ok. Lopozisyon defann pozisyon pa li, ki klè, se le départ de Jovenel Moïse. Pa t kesyon de koabite oubyen lopozisyon bay yon premye minis. E ou di PHTK, atravè ou menm, nou defann pozisyon nou, nou gen majorite eli sou le plan nasyonal, e se nou gen prezidan repiblik la. Donk, Jovenel Moïse pa dwe pati. Mwen di w ke PHTK e ansanm de pati ki alye PHTK, yo menm, pou kont pa yo, yo reprezante 80 pousan des élus nationaux et des élus locaux. M pa di w PHTK non, m di w les autres partis ki alye PN. Donk, e nou reprezante 80% des élus nationaux et des élus locaux. Donk, se nan sans sa, nou menm, nou fèt, nou vle, nou atann aske lè yon sistèm demokratik tankou sa k ap, sa nou genyen an Ayiti a, li mande ke le mandat des élus soit respecté et que ce sont des élus qui doivent remplacer les élus. Wè, se pa pozisyon pa nou sèlman, non, se konsa li ye Ozetazini, an Frans, an Repiblik Dominikèn, partou où moun yo deside viv yon sistèm demokratik. Wi, nou defann pozisyon nou, se nan eleksyon pou yo ranplase Jovenel Moïse e tout lòt eli tou ki gen la. Wi, pou yo pa Jovenel Moïse sèlman. Wi, wi, e sa ke m pote. Gen 5000, wi, lansanm dè eli ki gen anndan peyi a, se nan eleksyon. Men kisa nou konkli nan rankont la avèk reprezantan Donald Trump la? Kisa nou konkli nan rankont la? Men tout moun dakò sur la nécessité ke gon akò enklizif, sètadi yo di gon akò politik enklizif ki jwenn pou rezoud kriz la, e ki di akò enklizif, cet accord doit inclure d'abord les signataires de l'accord de Mayotte, deuxièmement, les non-signataires, à commencer par le PHTK et ses alliés, et troisièmement aussi le président de la République. Sa di tout moun dakò, menm si w ap mande prezidan an pou l ale, fò w enplike l nan akò a, ne serait-ce que pou ba l tan pou l fè malèt li pou l ale. Donk sa diskite nan rankont la? Bon, non sèlman sa diskite, mwen di w, tout moun separe yo sur le principe, tout moun admèt le principe qu'il faut trouver un accord inclusif. Paske pa gen okenn gwoup politik ki gen li menm l'exclusivité et la capacité de résoudre seul pwoblèm kriz ki genyen an. Donk. Bon, se sa m te tande ki te diskite lan. Wi, pa gen pwoblèm. Donk, akò Maryòt la, PHTK pa t siyen li, men blan mande nou fòk PHTK. Blan pa mande, non. Blan pa mande. Blan, blan, non. Pa gen afè de blan mande. Nou, autour de la table, il y avait des Haïtiens et des gens qui ont l'habitude de se parler. La nou konprann ke PHTK, opozisyon enstitisyonèl, e Lavalas, nou, tout moun, tout Ayisyen nou ye, tout moun ka pale a tout moun. Au prime abord, Mesye Balthazar, m pa konnen, eskize m, èske se envite yo pa t envite PHTK nan akò de Maryòt, men ou di nan rankont la tout moun dakò pou gen yon akò ki pa mete kenn gwoup deyò. Wi. Ò se an prezans blan. Kiyès ki fè nou jwenn yon antant sa a? Mwen reponn, non, nou pa, w ap di kiyès ki fè nou jwenn antant. Non, m pa wè poukisa w vle ke se yon moun ki fè nou jwenn yon antant. La première chose, m klarifye pou ou. L'accord de Mariotte te réservé exclusivement à des gens qui demandent le départ de Jovenel. Se poutèt sa w ap wè tout moun ki siyen accord de Mariotte la, yo gon sèl bagay antre nou, se ke tout mande le départ anticipé et avant le terme de son mandat du président Jovenel Moïse. Donk, le PHTK n'a rien à voir avec, non, pa gen pou l al siyen yon akò avèk des gens ki yo menm di fòk le président pati avant le terme de son mandat. Donk, se te yon akò ki réservé exclusivement à une catégorie de l'opposition qui demande le départ de Jovenel. Ok, wi. Donk, nan rankont la, nou antann nou, lopozisyon e PHTK, donk, pou nou al fè kisa? Les gens qui étaient sur la table ont reconnu que il y a nécessité pour sortir le pays de crise la, fòk gon akò politik ki enklizif, ki pa mete okenn moun deyò. Ki di akò enklizif, e ki di akò enklizif, sa vle di ke, 1, se tout fòs politik, y compris les forces politiques ki siyen akò Maryòt la, fòs politik ki pa siyen, dont le PHTK et d'autres partis politiques ki pa siyen, et troisièmement, yo di, il faut inclure le président de la République, parce que le président de la République est aussi un acteur. Èske akò Maryòt la ki te mete kèk pati deyò oubyen ki pa siyen li, èske l tonbe apre rankont sa a? Non, li pa gen akò ki tonbe. L'accord de Mariotte est debout pour ceux qui l'ont signé, parce qu'il exprime la position de ceux qui ont signé cet accord. Et cette position, les gens qui ont, nou pa mande moun ki siyen akò Mariotte la renye pozisyon yo. Ils demandent le départ anticipé de Jovenel Moïse comme président de la République. Yo gen rezon pou yo mande l. Men nou menm tou ki pa mande l la, nou gen rezon pou nou mande l. Donk se poutèt sa qu'il faut un accord politique inclusif. Se paske gen de moun k ap mande pou l ale, gen dòt moun k ap mande pou l pa ale. Ou dakò w ap babouye m? Padon? Ou dakò ou mete m nan yon konfizyon, piske M pa mete w lan, gon akò k te mete yon gwoup pati, tande. Non, ou vle kwè ke, non, men, Mega. Wi, Valestin, Valestin, Valestin. Valestin, tann mwen, tann mwen. L'accord de Mariotte, c'est une proposition de parti politique de l'opposition. Wi. Kounye a, si yon moun vle kwè ke l'accord de Mariotte, li angaje toute la classe politique, mwen di se fo. Wi. Li pa angaje, donk gen d'autres forces politiques ki pa rekonèt yo l'accord Mariotte la. E se Ayisyen yo ye, e se aktè politik, se poutèt sa yo di qu'il faut un accord inclusif. Wi. Men l'accord de Mariotte a l'avantage ke li kristalize, li mete an fòm la position d'on série de groupes de l'opposition ki te epas, kounye a yo reyini autour d'une même position. Men c'est une proposition li ye, li pa parmi d'autres, li pa la proposition. E moun pa oblije koube yo devan l'accord de Mariotte. Paske se pa tout moun nan peyi a ki rekonèt yo dans l'accord de Mariotte. Se sistèm. Sètadi, nan demokrasi, il faut s'accepter différent. M pa mande yon moun pou w dakò avèk mwen, men fò w aksepte ke m pa dakò avè w. Alò, nou wè blan avan l kite peyi a, li di li swete aktè yo avèk prezidan Jovenel Moïse, yo rive mete diferans yo de kote pou jwenn on, si w vle, m pa konnen, yon antant k ap bon pou peyi a, kote li p ap ekskli kenn moun, e se prèske menm sa w ap di a, Liné Balthazar, kòman sa pral fèt, piske lè n tande pozisyon anfas la? Non, bon, lè n tande, bon, mesye Valestin, an nou, ankò yon fwa, an nou di, se oubyen n ap fè demokrasi, oubyen n ap fè yon lòt bagay ki pa demokrasi. Paske an demokrasi, pa definisyon, c'est la négociation permanente, c'est le dialogue permanent, c'est la résolution pacifique des conflits. Donk, si yon moun di ou se demokrat epi ou di ou p ap chita, ou p ap pale, se pa vre. Ou pa demokrat, se yon lòt bagay ou fè. C'est de deux choses l'une. C'est ou bien quelqu'un a la capacité d'imposer ses points de vue par la force, auquel cas li rantre, li fè revolisyon, li pran pouvwa lan palè a, li fè sa l vle, auquel pa bezwen gen negosyasyon. Men si ou pa ka enpoze sa w vle a par la force, nous sommes obligés de rentrer en négociation. E moun pa, ou pa ka, ou pa sòti lan negosyasyon menm jan w te rantre a. Donk, il y a des sacrifices à faire de part et d'autre. Se sa nou te di aprè midi a antre nou. Tout le monde reconnaît la nécessité de faire des sacrifices de part et d'autre. Tout moun dakò sou sa. E se sou baz sa. Wi, se sou baz sa. Non, non, men se Ayisyen nou ye, bon m di w nou abitye chita, nou abitye, ba, donk se, men la sèl choz, se si nou abitye chita de fason enfòmèl, an nou fòmalize chita nou an, de manyè aske nou jwenn yon akò e ki enklizif e sitou ki dirab, ki pèmèt ke nou rezoud de fason dirab kriz politik ke n ap travèse a. Pa gen lòt bagay. Non, pa gen lòt bagay. Mwen, se sa m te tande, mwen di sa mwen te tande. Dakò. Epi se granmoun ou yo pa ka fè manti. Se granmoun ou yo pa ka fè manti. Pardon? Se granmoun ou yo pa ka fè manti. Non, mwen di sa mwen te tande ke un, les gens de l'opposition, yo, les gens de, lè moun lopozisyon yo kenbe pozisyon yo, nou menm tou ki pa dakò avè yo, nou kenbe pozisyon nou, men nou tout wè nesesite pou ke nou jwenn yon akò enklizif. Ki di enklizif, sa di tout moun ladan l. Ok, ok. Men ki devwa, ki ti devwa mezon blan bay nou la, lopozisyon e pouvwa? Non, blan pa bay moun okenn devwa mezon, blan se, blan pa, se, pa gen okenn moun blan vin bay devwa de mezon. Se nou menm antre Ayisyen ki rekonèt la nécessité de trouver un accord inclusif. Ebyen, se nou k pral mete tèt nou, pral mete, pran les dispositions qu'il faut pou jwenn akò enklizif sa. Men blan pa bay yon delè pou nou jwenn akò sa? Bon, chak fwa ou di a, ou di blan. Donk, pa gen delè. Mwen, m pa pral pran nan pou m di se blan, se blan k ap fè sesi, sa yo. Non, se paske peyi a, li dan entèval, li bloke, mesye Balthazar, anyen p ap fonksyone ladan. Wi, wi, enben, se nou tout, nou tout k ap viv ladann nan ki rekonèt ke l bloke, ke l ap fè di tò, gen peyi lòk la fè nou otan de mal ke, prèske otan de mal ke anbargo oubyen le tremblement de terre de 2010. Men se poutèt sa ke, se sa ki fè ke nou menm ki te chita bò tab la, nou rekonèt la nécessité de nous parler et de nous entendre. Ok, ok. Ebyen, nou pral fini, mesye Balthazar, piske w di aktè yo, nou dakò pou n al chita pale, pou n jwenn yon akò kote pèsonn pa deyò, se Ayisyen ak Ayisyen, se yon akò kote tout moun ap anndan pou n jwenn yon solisyon a kriz ki gen la. Ou te fè pati de komisyon prezidan repiblik la li menm li te kreye. Pa la swit, ou ta pral vin demisyone. Ou an dwa vle reponn, ou gen dwa pa vle reponn, men pou ki rezon ou te demisyone? Mesye Varens, se nou 4 ki te demisyone. Wi, kòm sa avè w m ap pale aswè a. Kòm sa avè w m ap pale. Wi. A ben nou te demisyone nou tou le 4 paske nou te santi ke travay de rapwochman ke nou t ap fè a te vin andikape e te vin gen difikilte pou l te avanse e se poutèt sa nou te demisyone. E lè demisyone nou an pa vle di ke nou.